Patnè pa m. Oh, a gen lari san. Sa k ap fèt la? M pa wè w ditou non. Ah, konnen, nèg poze. Oh, pa fè bri ditou, m pa wè w sòti ditou non. Ah, WhatsApp la pa ban m tan ditou non, men. Ah, ou pa ka kite WhatsApp la ale lanmou, pran lanmou, monchè. E pa sèl bagay sa ki enpòtan nan peyi a non. Ou wè pa m nan menm, m mete l sou kote menm. Lè w fèk gen ti cheri sa, fò w ekri yo, monchè. Menm sa w ap ekri la. Ou pa sonje ti fi m te wè avan yè a menm? Ti dam m te wè avan yè a. Ti dam wouj ki te anba la? Wi. Hein. Li menm menm. Ou gentan gen lanmou pou li? Ah wi, lè m vin la yè swa menm, m di maten fò m leve, fò m ekri l. Hein. Sanble mwen m ap ekri menm. Enben sa w ap ekri la? M ap ekri l menm, m di l ki santiman m gen pou li. M kapab ekri l. Wi. M ka ba w ti poul. Oh, sèl sa m bezwen menn. Èske 18 me pran S menn? Gwo, gwo, paske o pli, m panse 18 li ye o pliryèl menn. Oh, gwo premye mas pran S menn. Ale va pou gwo 18 me pa pran S menn. Ah, ok, mèsi patnè. Men sa m te bezwen. Lè fini tou, o pliryèl toujou, monchè. Ah, mèsi anpil, patnè. Mèsi, mèsi anpil. Ki bò w te lekòl? Ah, konnen m te lekòl nan bouk la, monchè. Konnen ti nèg fò, monchè. Mèsi, patnè. M gen anglin fò sou mwen la, wi, menn. Mèsi anpil, patnè.